Nou salye popilasyon ayisyèn nan. Nou salye tout anplwaye EDH yo. E nou salye ekip BEN nan ki se Biwo Egzekitif Nasyonal Festred, ki se komite Festred. Jodi a, priyorite nou nan EDH pa rapò ansanm pwoblèm ki gen, gon kriz nan EDH, se yon iltimatòm. Jodi a, BEN nan vin espesyalman mande gouvèneman an pa rapò a kriz ki genyen nan EDH lan, nou p ap ka ret tann plis ke 12 a 15 jou pou konpayi an genyen yon nouvo direktè nan tèt li ki pral pèmèt ke konpayi an reprann li. E ke sa, menm popilasyon ayisyèn nan santi l. Nou menm la ki jounalis, nou wè ki pwoblèm ki genyen, paske nou pa ka alimante nòmalman paske konpayi a gen gwo pwoblèm. Yon konpayi ki te deja gen pwoblèm, yon konpayi ki te deja gen anpil dezòd ki fèt nan tèt li, jodi a li pa ka pase tout tan sa yo san yon direktè jeneral. 1, sa se primo. Dezyèmman, lè n ap pale de direktè jeneral, nou toujou klè e nou toujou presi sou sa. Nou di aprè tout dezòd ki fèt nan konpayi an, EDH, nenpòt moun pa ka vin direktè EDH. E jodi a, nou tyen aske pou tout dirijan nan leta yo retire sa nan lespri yo, dezòd ki te konn fèt nan EDH deja pa ka kontinye fèt ankò. Se sa k fè nouzòt, nan sendika a, nou klè, nou di moun ki pou vin direktè EDH la la, 1 fòk se yon teknisyen. 2, fòk se yon ansyen ki konnen bwat la byen, ki konn pwoblèm ki gen nan bwat la, e fòk se yon kolaboratè. Se pa yon direktè k ap vin nan bwat la pou l vin regle zafè pèsonèl li a ti gwoup zanmi l, men se yon direktè k ap vini pou l travay avèk tout anplwaye EDH yo, k ap vini tou pou l konprann ansanm revandikasyon BEN nan, ki se sendika a, ki pral pèmèt ke nou oryante li pou li byen avanse. E nou di, fòk se yon moun k ap vin direktè a, fòk se yon moun ki kredib, se yon moun ki onèt, se yon moun ki konn bwat la, se pa yon moun yo te repwoche de anyen, de malvèsasyon, kòripsyon, eksetera nan tèt bwat la. Donk jodi a nou klè sou sa, nou trè presi. Nou di konpayi an pa ka pase 12 a 15 jou san l pa gen yon nouvo direktè nan tèt li k ap respekte ansanm kritè e ke nouzòt, BEN Festred la, nou sot pale la. N ap salye laprès e n ap salye tout ouvriye ak ouvriyèz EDH yo ki chak jou pi plis ap andire yon kalamite ke kretyen vivan pa t sipoze andire andedan konpayi an. E jodi an, nou prezante n devan laprès, se pou nou ka denonse ansanm de deriv k ap pase o nivo administrasyon an depi aprè depa ansyen direktè jeneral nou ki se Michel Présumé. E nou vin la egalman pou n lanse yon pinga bay konsèy de direksyon restant lan pou n di yo ke au regard de la loi, il faut faire très très attention. Yo pa genyen abilite ni revoke, ni deplase, ni bay pwomosyon a kikonk. Paske nou genyen yon konsèy ad hoc ki la sèlman pou l jere lèzafè kouran. Nan sans sa, nou pwofite de sikonstans sa, ouvri bra nou byen gran bay tout pitit EDH pou n di yo ke jounen jodi a, nan sitiyasyon konpayi an twouve l la, sèl solisyon ki genyen pou nou kapab retire konpayi an nan twou ke l ye a, se ke fòk konpayi an gen sa rele w lapè. E pou lapè sa rive fèt nan sen konpayi an, fòk nou chita ansanm, diskite ansanm. Paske lè nou konsidere, malgre tout diferans ke nou kapab gen ansanm, nou gon sèl bagay ki ini nou, li rele EDH. Se poutèt sa, nou menm, andedan BEN nan, ki se Biwo Egzekitif Nasyonal, ke mwen menm mwen gen ensiy lonè pou ke m sekretè a ledikasyon, M ap mande tout konpatriyòt nou, tout ouvriye, ouvriyèz andedan EDH, an nou mete tèt ansanm. Paske, nan mwens ke 12 jou, nou oblije gen yon direktè jeneral. Paske jan bagay sa prale la, EDH p ap ka kontinye konsa. E n ap mande egalman, sitou a direktè administratif la, veye aske li pa antrave administrasyon an pou direktè, nouvo direktè jeneral ki pral vini nan jou k ap vini yo. Paske komite sa a, nou di l ankò, li la sèlman pou l likide lèzafè kourant. Li pa ka angaje bwat la. Donk, si nou vle respekte lalwa, ann respekte lalwa. Nouzòt, antanke esklav de lalwa, n ap goumen jisko dènye sou pou ke lalwa kapab jayi andedan bwat la e ke tout pitit EDH kapab santi ke yo nan yon konpayi e ke EDH kapab retwouve frechè dantan l pou ke li kapab an mezi non sèlman pou founi sèvis avèk abòne li yo, men pou pèmèt ke peyi a gen devlopman dirab reyèlman k fèt atravè elektrisite, atravè enèji. EDH pa genyen oken direktè jeneral. Minis travo piblik la, nan sousi pou bwat la pa t kanpe, li mete yon komisyon ad hoc ki pèmèt ke chèk ka siyen, anplwaye petèt kapab touche, gaz kapab achte, lwil kapab achte pou pèmèt ke motè nou yo pa rete kanpe. Men direktè jeneral andedan EDH, li poko vini, e nou klè sou sa, nou bezwen direktè, men se yon direktè ki au-dessus de la mêlée. Paske EDH twouve l nan sitiyasyon sa a, se atravè 3 dènyè direktè jeneral ki pase yo, ki mete EDH ajenou jounen jodi a. Donk nou menm nou se jounalis, nou ka al fouye nan achiv nou, n a wè 3 dènye direktè sa yo, kiyès yo te ye, ki moun yo te ye e nan ki kan yo te sòti, e kiyès ki ban nou rezilta ke nou jwenn jounen jodi a. Pou kesyon sekirite, nou pa ka di ke nou an sekirite. Men jis kote ke n ap pale la a, tout ouvriye yo vin travay, tout moun vin travay san kasur, san. Se poutèt sa, nou lanse yon apèl rapido presto avèk otorite konsène yo pou ke EDH dote don direktè jeneral. Paske jis kote m ap pale avè w la, ouvriye yo ap soufri, yo pa ka touche. Lekòl pral ouvè. Lekòl ouvè, se vre, yo fè ti efò, men se pa sifizan. Kòman w konprann ke yon moun, yon ouvriye ki vin vann fòs kouraj li, epi fason pou enimere l la, l pa kapab? Donk jounen jodi a la, gen anplwaye, gen ouvriye k ap veye machann nan zòn kote yo rete, nan koridò kote yo rete a, pou yo rantre lakay yo wi. Paske yo tèlman achte kredi yo dwe. Donk nou mande pou ke ansanm de pwoblèm sa yo kapab rezoud, fòk gon direktè jeneral prese prese e l pa ta sipoze pran plis ke 12 jou.